Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa m vin montre nou kòman ou ka rechaje batri telefòn Android ou a 100% san chajè nan yon segond. Si se premye fwa w ap gade videyo sa yo nan chèn mwen an, m mande nou pou nou abòne, pataje videyo yo, e m ap di tout moun ki abòne avèk chèn nan mèsi. Kontinye fè travay la, paske travay la anpil. Ok, pou nou rechaje batri telefòn ou Android ou a 100% san chajè nan yon segond, nou pral wè, m ap montre nou prèv, m ap fè yon ti avanse, nou wè, mwen a 75%. Ok, 75% telefòn mwen ye, m pa gen chajè nan telefòn nan ki ploge. Ok, sa se prèv pou nou wè ke m a 75% chaj. Donk, pou fè sa, ou prale nan setting, ki se konfigirasyon. Klike sou konfigirasyon. W ap desann. Ou prale nan à propos du téléphone. W ap desann. Ou prale nan information sur logiciel. Lè w rive la nan numéro de version, w ap klike l 7 fwa. 1, 2, 3, 4. Rezon fè li make inutile, le mode de développeur a été déjà activé, e paske mwen fè sa deja. Sa vle di numéro de version m nan, li aktive deja. Men ou menm ki poko fè l, w ap klike l 7 fwa, w ap di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. M wè, depi l make sa, inutile, le mode de développeur a été déjà activé. Sa vle di ou fini avèk pati sa. Kounye a la, w ap tounen back. Ok, w ap tounen back. Ok, ou te nan à propos du téléphone, kounye a w ap tounen nan option de développement. W ap klike option de développement. W ap desann. Ok, w ap rive nan mode de démo. Lè w rive nan mode de démo, w ap klike l. Epi, w ap aktive bouton sa. W ap aktive bouton sa. Epi, telefòn ou ap vini 100%. Batri telefòn ou ap vin chaje 100%. Men ni. Nou wè? M te gen 75%. Wè, di moman ke m dezaktive sa, wè, m a 75%. Depi w aktive sa, batri telefòn ou ap rechaje a 100%. Se yon mwayen pou toujou gen chaj, paske ou gen dwa gen yon aktivite w ap regle, gen yon bagay ou t ap chèche sou telefòn nan, w a 1%, epi di moman ke ou konnen astis sa ki tou nan telefòn ou, w ap ka gentan chèche tout bagay e telefòn ou ap rete, batri telefòn ou ap rete 100%. Ok, donk se konsa ou ka rechaje batri telefòn Android ou a 100% san chajè nan yon segond. Si ou te renmen videyo sa, w a fè kòmantè, pa bliye pataje videyo yo bay zanmi w sou tout rezo sosyo yo, bay manman w, papa w, frè w, sè w. Mwen konnen ke travay la li long, l ap pran tan, men fòk nou ede m pataje videyo yo, like, abòne. À la prochaine, bye.